ap fè yon gran chimen pou nou. So, sa fè lontan sa m ap panse m te pran yon kòb. Sa w ap ban m la menm? M panse ke si n al lakay la, n al diskite, sa ta pi bon pou nou kite la. Non, nou kapab pale la, paske m gen kèlke bagay m pral regle. Se vre? Bon, ou konnen ke m renmen w anpil. So, m pa gen ni 2 ni 3 san, se sèl ou menm. Non, non, se. So, m te deside m fè w kado maten. Oh! Mèsi cheri. Bon, baby. Ey, apa de sa, ki koulè bout yo? Wouj. Bon, m panse ke depi si mwen rive ba nan mezon an, nan pwochen nan desann nan, li pral chwazi machin ou renmen an. Anben ok, mèsi cheri. Men, ou pa di m a kilè w ap vin chache m non. Bon, so, nenpòt lè w vin la, depi m p ap fè fini, m pa pral travay demen, epi nenpòt lè a, depi w fin fè, vrèman. Anben ok. An pa la. Pa gen pwoblèm non. Oh! Madanm Lemzo! Sa w ap fè la? A pa w pran bay se ou gentan kite ak li?